Anpil Ayisyen ap peri pa mank denfòmasyon. Gade yon mesaj yon sitwayen voye ban mwen. Li di m, fè m jwenn yon viza Espay non bro. Si m te vòlè, ou konn sa m t ap fè? M t ap di l, ban m 5000 dola ameriken m fè w jwenn yon viza Espay. M t ap di l, ban m 4000 dola ameriken m fè w jwenn yon viza Espay. Byen si, kòb sa se vòlè m t ap vòlè l, bon, kòman m ta ka fè misye jwenn yon viza Espay? Mwen toujou fè videyo pou m di nou sa. Pa gen moun ki ka ba w viza, sof yon konsil. E konsil la la bay viza a moun li wè ki kalifye pou li. Pa ekri m pou w di m pou m fè w jwenn yon viza Espay. Kisa m ye pou m ta fè w jwenn yon viza Espay? Se konsil mwen ye? Bon, men mwen menm m pa ka bay tèt pa m viza Espay. Kòman m ta ka fè w jwenn yon viza Espay? Mezanmi, m ap toujou fè videyo pou m ouvè zye nou. Malerezman, pa gen moun k ap pataje videyo sa yo. Men m p ap dekouraje. M ap ouvè zye nou. Pa ekri m pou w di m pou m fè w jwenn yon viza Espay. Kisa m ye pou m fè w jwenn yon viza Espay? Se enposib, mon frè. M pa ka fè w jwenn yon viza Espay. M pa konsil. Se pa sèl mwen menm non. Pa kite moun manje lajan w. Nenpòt moun li ye a, li pa ka fè w jwenn viza Espay. E se pa viza Espay sèlman. Pa gen moun ki ka fè w jwenn viza, mon frè. Viza se konsil ki bay sa. E konsil la bay viza a moun ki kalifye pou li. Sispann ekri m pou n ap di m pou m fè nou jwenn viza. M pa kapab, m pa konsil. E menm si m te konsil, m t ap bay viza a moun mwen wè ki kalifye pou li.